Bonswa tout moun, e jodi a sou Tezen nou pral kòmanse avèk premye epizòd e inisyativ nou pran nan kad kowonaviris anndan peyi Chili pou nou nan kolaborasyon ansanm avèk anbasad Ayiti nan peyi Chili, Asosyasyon Medsen Ayisyen, Agwoupasyon Medsen Ayisyen nan Chili, ansanm avèk Tezen pou chak jou nou analize evolisyon avèk sitiyasyon epidemi a anndan Chili e pote kèk rekòmandasyon pou konpatriyòt nou yo ki anndan peyi a. E moun ki ap prezante, ap fè prezantasyon an jodi a, se mwen menm Emmanuel Monpoint, m se yon medsen ki genyen ekspètiz nan domèn sante piblik. Yon medsen ayisyen ki ap viv nan peyi Chili. E n ap tann gen plis moun ki konekte, jodi a nou p ap long, n ap goumen pou nou wè kòman n te kapab ale pi rapid. N ap tann gen plis moun ki konekte, ou menm ki ap swiv nou sou Tezen, eseye pataje live la pou plis moun kapab wè l e pou nou kapab an kèlke sòt antre dirèkteman anndan pwogramasyon an pou jounen jodi a. Jan n di la, n ap tann gen plizyè lòt konpatriyòt nou ki konekte. Yè nou te anonse fè sa, men malerezman nou te gen kèk ti pwoblèm teknik ki te anpeche nou fè l kòmsadwa. Men jodi a la a, nou apral pati avèk premyè epizòd sou tout epizòd nou pral gen pou n fè pandan tout tan epidemi sa pral dire anndan peyi Chili. N ap raple w, imaj sa w ap gade la a, ou ka wè se Agwoupasyon Medsen Ayisyen nan Chili, ou wè gen anbasad peyi Dayiti anndan Chili ladan l, ansanm avèk nimewo sa yo, nou kapab rele, ce sont des numéros ke anbasad Dayiti nan kad kolaborasyon l ansanm avèk gwoup Agwoupasyon Medsen Ayisyen nan Chili, fasilite nou pou nou kapab an kèlke sòt kominike avèk kominote a, kominote ayisyèn nan nan Chili kapab voye yon voice, voye yon mesaj ekri, oubyen lè wikenn kapab rele nan youn nan telefòn sa yo pou li kapab genyen plis enfòmasyon, pi bon jan enfòmasyon sou maladi a, kisa l dwe fè, ki mezi prekosyon l dwe pran e ki dout li genyen e nan kad li ta sispèk li gen maladi a, ki desizyon li ta sipoze pran. N ap tann genyen plis moun ki konekte toujou, jan nou di l la, mezanmi, ede nou pataje live la yon fason pou l kapab rive sou plis moun toujou. Nou prale kòmanse nan yon ti tan tou kout ankò. E n ap gade e koneksyon la dirèkteman. Ede nou pataje live la mezanmi pou l kapab rive sou plis moun jan nou di a, paske inisyativ la se yon inisyativ ki pran nan kad pou nou enfòme konpatriyòt ayisyen nou yo e pataje ti konesans ansanm avè yo e aprann de yo tou pou nou plizoumwen kapab kwape maladi sa a. Nou repete li, n ap voye yon gwo kout salitasyon pou dirèkteman pou Mackenson Tezen, pou Leyan ki toujou ap bourade nou e pou tout lòt moun ankò ki an kèlke sòt pote kolaborasyon yo a inisyativ sa, sitou spesyalman avèk anbasad Dayiti anndan Chili ki mete a dispozisyon nou nimewo telefòn sa yo pou kominote a kapab rele lè wikenn, fè apèl dirèkteman, men pandan lasemèn voye yon voice oubyen ekri yon mesaj voye ban nou, w ap jwenn moun ki disponib, moun ki gen konesans nan domèn nan, moun ki reponn nimewo sa yo se medsen yo ye ki pou ba ou bon jan oryantasyon sou maladi kowonaviris. Mezanmi, n ap mande nou pou nou pran, pou nou teni kont ke nimewo sa yo, yo abilite nan kad maladi kowonaviris la. Se vre w ka tante rele ladan yo pou poze lòt kesyon sou ki gen pou wè avèk lasante, men nou pa konnen aprè epidemi an fin pase si nou kapab kenbe yon inisyativ konsa, men pou lenstan se sèlman apèl ki gen pou wè, mesaj avèk voice sou WhatsApp ki gen pou wè sou kowonaviris la nou reponn. N ap antre, n ap prale dirèkteman nan live la pou nou kapab, pou nou kòmanse. Jodi a, se premye analiz nou pral fè sou evolisyon maladi a anndan peyi Chili. Inisyativ la pran nan kad pou enfòme w pi byen ou menm Ayisyen e nan kad tou pou nou ba w pi bon oryantasyon pou kapab gen pi bon zam nan men w, pi bon mwayen pou w kapab kwape maladi a. Jodi a nou pral fè yon ti analiz brèf sou kantite ka ki gen nan peyi a, kòman ka yo ap evolye e nou pral analize tou ki faktè nou kapab teni kont de yo menm pou nou evalye ki risk nou menm Ayisyen anndan Chili nou genyen fas a maladi kowonaviris la, avèk tou n ap tou touche kèk rimè ki ap sikile anndan kominote ayisyèn nan ki ta vle fè kwè ke kominote ayisyèn nan, ki ta vle fè kwè ke pami yo menm nwa pa pran maladi kowonaviris, etsetera. Nou pral rive ladan yo pi devan pou nou kapab plizoumwen enfòme. N ap gade la a, n ap wè, nou pral fè yon analiz dirèk sou kantite ka ki genyen jiska jounen jodi a pou sou maladi kowonaviris la nan tout mond lan. Aktyèlman la, selon done Inivèsite John Hopkins ki gen yon aplikasyon ki fèt pou sa, nan mond lan yo resanse 454 398 ka. Sa vle di depi lè epidemi an kòmanse 31 desanm ane ki sot pase a jiska 25 mas jounen jodi a la, ototal se 454 398 ka ototal yo detekte nan mond lan. Kòman ka sa yo distribiye? Ka sa yo distribiye nan fason sa a. Pami yo menm genyen 113 000 moun ki rekipere yo, ki geri, ki trete. Genyen 20 550 ki mouri e gen 320 803 moun nan tout mond lan ki genyen maladi a aktif lakay yo. Sa vle di viris la nan yo, swa ki enfekte oswa ki malad. Sa ki vin ban nou yon to de letalite de 4,5 pousan. Sa sa vle di? Sa vle di ke sou chak 100 moun nan mond lan ki enfekte, yo detekte a maladi a, genyen apeprè 4 ladan yo, 4 a 5 ladan yo ki mouri. Pou nou kapab di l pi klè, sa vle di sou chak 1000 moun yo detekte a maladi a nan tout mond lan, 45 ladan yo mouri. An nou ale gade pou nou wè, men tou fòk nou sonje ke gen peyi kote to letalite sa l pi wo toujou ke mond lan. Tankou pa egzanp, nou gen Itali, nou gen Espay, nou genyen de peyi tankou Iran elatriye. Men an mwayèn nan tout mond lan sou chak 1000 moun yo detekte a maladi a, 45 ladan yo mouri. Men nou pral wè kòman chif sa a li varye de yon peyi a yon lòt. Nou pa pral bay pakèt detay sou yon pakèt bann lòt peyi, n a pral antre dirèkteman nan ka peyi Chili kote nou ap viv. Nan Chili, kouman bagay la ye? Chili, jiska jounen jodi a la, yo detekte ototal 1142 ka. Pami 1142 ka sa yo, 1142 ka sa yo, kòman yo divize anndan peyi a? Kòman yo divize 1142 ka sa yo? Nan 1142 ka sa yo, genyen 22 moun ki rekipere yo, ki geri, genyen 3 ki mouri, e genyen 1117 ki genyen maladi a, men ki genyen viris la toujou aktif nan yo jiska jounen jodi a anndan peyi Chili. Ki vin bay yon to letalite nan Chili ki egal a 0.003. Sa vle di an kèlke sòt, o Chili, kantite moun ki mouri yo an tèm de pousantaj, li nètman, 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 omwen jiskaprezan, enferyè a kantite moun ki mouri nan tout mond lan, omwen a to letalite maladi a ki genyen nan tout mond lan. An nou avanse toujou pou nou wè konpòtman maladi a, kòman maladi a ap evolye nan peyi Chili depi lè yo te detekte premye ka a, jou ki te 3 mas la, jiska jounen jodi a li menm ki se 25 mas. Si nou gade la nan koub sa a, n ap wè ke Chili, jou ki te premye mas la, se jou yo te detekte premye ka kowonaviris nan Chili. Se te yon medsen ki te ale an vakans ak tout madanm ni nan Azi, nan kontinan azyatik la, etsetera. Men de 3 mas a, nou pase a yon ka, a jounen jodi a, nou rive a 1142 ka. Sa vle di kisa? Sa vle di ke maladi a, ka yo ap ogmante de jou an jou plis anndan peyi a. Estimasyon yo pale, yo di ke apeprè chak 3 a 4 jou, kantite ka yo double nan peyi Chili. Sa vle di kisa? Sa vle di, si jodi a la a, nou genyen 1142 ka jodi a ki pa lòt jou ke mèkredi, ant samdi ak dimanch, nou ta sipoze rive nan 2300 ka apeprè. Ant 2250 a 2300 ka apeprè. Si li swiv tandans lan jan li ye la a, si li rete jan bagay yo ye la a. Sa vle di kisa? Sa vle di li enpòtan pou nou rann tèt nou kont ke maladi a nan Chili, se ogmante l ap ogmante de jou an jou, kantite ka yo, se ogmante yo ap ogmante. Nou soti, pa egzanp, yè nou te gen 922, avan yè nou te gen 742, avan avan yè nou te gen 632. Si nou swiv la, n ap wè, sou twazyèm jou a, de 632, 742, 922 a 1142, nou gentan prèske double l sou twazyèm jou a. Sa vle di an kèlke sòt tandans lan se ka yo double Chili chak 3 a 4 jou. Ki enpòtans sa genyen? Enpòtans li genyen se ke premyèman, non sèlman li oryante nou sou konpòtman maladi a anndan peyi a, men tou li oryante nou sou posibilite ki genyen pou ou trape maladi a anndan pwòp peyi a. Sa vle di kisa? Sa vle di, depandamman, ofiramezi ke ka yo ap ogmante anndan peyi a, se plis pwobabilite ki genyen pou yon moun ki ap viv anndan peyi a antre an kontak avèk viris sila. An nou avanse pou nou wè an kèlke sòt kisa kijan, ki lòt faktè nou dwe teni kont de yo menm. Kòman ka sa yo, yo divize anndan peyi Chili? Divizyon an, ann teni kont, an nou analize l an fonksyon de rejyon. Tankou pa egzanp, si n ap gade la, n ap wè rejyon anndan peyi a, kote ki genyen plis ka nan 1142 ka, se rejyon metwopolitèn nan ki genyen 682 ka. Sa vle di plis pase mwatye ka yo anrejistre Chili yo, yo anndan rejyon metwopolitèn Santiago Chili a. Ebyen, sa vle di kisa pou nou? Sa vle di ke rejyon nan peyi a kote w gen plis chans pou antre an kontak avèk maladi a, se rejyon metwopolitèn nan. An nou avanse toujou pou nou kapab wè e analize kèk lòt bagay ki ekstrèmeman enpòtan. Si nou gade jan ka yo repati, jan yo distribiye anndan rejyon metwopolitèn nan, n ap fini pa rann nou kont ke nan blòk Las Condes, Vitacura, blòk katye ki gen moun rich, moun ki pi gen pi gwo mwayen nan peyi yo, se la a maladi a plis konsantre. Sa vle di kisa? Sa vle di maladi a, malgre anndan rejyon metwopolitèn nan se la ki gen plis ka, men nan komin sa yo, nan zòn sa yo, se la ou jwenn plis moun ki genyen maladi a, e se kounye a nou pral konprann pou ki rezon jodi a la a, otorite yo dekrete sa nou rele yon karantèn pou 7 komin anndan rejyon metwopolitèn nan, ki se komin Las Condes, Providencia, Ñuñoa, Santiago, Independencia, Santiago, Independencia, Providencia, Vitacura, Lo Barnechea e Independencia. Sa vle di kisa? Nou pral an kèlke sòt eseye rezime pou fè yon diferans ant karantèn ak izolman. Otorite peyi Chili mete rejyon sa yo, mete komin sa yo an karantèn, nan ki objektif e kisa sa vle di yo an karantèn total? Sa vle di ke moun ki anndan komin sa yo, yo ap rete anndan komin sa yo pandan yon kantite de tan espesifik, ki kapab 2 semèn, ki kapab yon mwa, depandamman de nesesite otorite yo twouve yo genyen pou sa. Men tou, yo p ap kapab soti kite komin nan, sof nan ka ou ni moun p ap soti, ni moun p ap antre, sof nan ka ou yo ap antre pou vin pote, pa egzanp, kamyon k ap pot manje, oubyen kamyon k ap pote pwodui premye nesesite pou moun nan komin nan. Kisa sa vle di? Nan ki objektif yo fè l? Yo fè sa, yo pran desizyon sa nan objektif pou evite maladi a, tenan kont ke se nan komin sa yo gen plis ka anndan rejyon metwopolitèn nan, pou evite maladi a kontinye pwopaje, afekte lòt moun ki ap viv nan lòt komin. Sa vle di, si yo kite moun ki gen maladi a nan komin sa yo ap vwayaje, ap soti, moute tren, ale tout kote, yo gen chans pou yo pwopaje maladi a. Men ki diferans ki genyen ant karantèn ak izolman? Nou souvan tande de konsèp sa yo. Karantèn, yo mete an karantèn moun yo sispèk ki genyen maladi a, nan kontèks, tankou pa egzanp, nan zòn sa a, non sèlman gen moun ki gen yon bon kantite moun ki genyen l, men majorite moun ki nan komin yo, yo mete yo an karantèn, se tenan kont ki ap viv nan komin nan, yo fè yon ipotèz, yo di l gen plis chans pou yo antre a moun ki gen maladi, nan kontak a moun ki gen maladi a, ki vin fè yo mete komin sa yo an karantèn. Sa vle di mete, yo mete an karantèn moun yo sispèk ki gen yon maladi. E yo mete an izolman moun yo konfime reyèlman ki genyen yon maladi, men yo tou de yo fè yo nan objektif pou evite maladi a kontinye pwopaje sou teritwa a. oubyen kontinye pwopaje nan yon lokalite espesifik anndan teritwa. An nou avanse pou nou wè apa de sa n sot eksplike la a, nou di l depi apati demen si Dye vle, 7 komin sa yo anndan rejyon metwopolitèn nan ap an karantèn. Ka sa yo, kòman yo distribiye tenan kont de laj moun yo? Sa se yon aspè ki ekstrèmeman enpòtan. Kite mwen ale gade kòman koneksyon an ye avèk moun. Ok, ok. Koneksyon an bon. Mezanmi, n ap eskize mwen si m detanzantan m ap gade koneksyon an, paske depi kote m ye a m pa ka wè koneksyon an twò byen. An nou gade kijan ka yo divize nan peyi Chili. Divizyon sa yo fè l an fonksyon de 849 ka, si m pa twonpe m apeprè. Nou pral wè ke, sonje anvan nou te di nou Chili gentan gen 3 moun ki mouri. 3 moun ki mouri Chili yo se 3 fi, youn gen 83 zan, youn gen 83 lane, youn gen 82 lane e youn lòt ki gen 79 lane. Retni chif sa yo, kenbe yo nan memwa nou paske pi devan nou pral konprann ki enpòtans sa genyen lè n pral eseye evalye posibilite oubyen risk kominote, pwòp kominote ayisyèn nan genyen anndan Chili fas a maladi kowonaviris la. Si n swiv, n ap gade pou n wè, si n tande chif mwen sot ban nou la, moun ki mouri yo, ki se 3 moun ki mouri, e si nou gade an tèm de distribisyon maladi a pa tranch daj anndan Chili, moun ki plis enfekte nan Chili yo se moun ki genyen ant 20 a 49 lane. Ant 20 a 49 lane, yo reprezante, si m pa twonpe m la, apeprè 70 a 75 pousan tout kantite ka ki genyen anndan peyi Chili. An nou di sa nan yon lòt fason, nan yon kreyòl ki pi konpreyansib. Li, sa vle di, sou chak 4 moun ki enfekte, oubyen yo dyagnostike, oubyen yo detekte viris la nan yo menm nan Chili, 3 ladan yo genyen ant 20 tan e 49 an. Sa vle di sou chak 4 moun, 3 ladan yo se moun ki trè jèn, ki byen jèn, ki jèn anpil. Pou ki rezon li enpòtan sa n pral di la a? Ann gade pou n wè, pa anba, ant timoun ki gen ant 0 a 9 lane, se 15 moun sèlman yo detekte, 15 timoun sèlman yo detekte ki gen maladi a ant 0 a 9 lane. Ant 10 a 19 lane, se 30 moun sèlman yo detekte ki gen maladi a. Sa vle di ant 0 a 19 an, se sèlman 45 ka yo detekte nan Chili sèlman. Annatandan. Men, gade pou n wè, n sonje m te di nou ke 3 moun ki mouri yo, yo genyen, youn genyen 79 an, youn genyen 82 lane e lòt la genyen 83 lane. Se 3 fi yo ye. Swiv pou n wè, gwoup tranch daj ki genyen mwens moun ki enfekte a, se tranch daj ant 80 a 80 lane ou plis, ki gen 4 moun. Alò ke toule 3 moun ki mouri a yo, yo twouve yo nan tranch daj sa a. Bon, gen youn ki gen 79 an, men se menm tranch daj la apeprè. Sa vle di, sou 4 grenn moun yo dyagnostike ki gen maladi a, ki gen ant 80 ou plis lane, 3 ladan yo mouri. Sa ki vle di, an kèlke sòt, maladi a ap swiv menm tandans li te swiv nan peyi Lachin, menm tandans l ap swiv nan peyi Itali e menm tandans li ap swiv nan peyi Espay nan sa ki gen pou wè avèk kantite moun ki mouri an fonksyon de laj yo. Sa vle di, annatandan, jiskaprezan la a, nou kapab rekonfime ankò menm sa syantifik yo remake ann Itali, an Chin e ann Espay la, ki se kisa? Ki se plis ou aje, se plis chans ou genyen pou viris la tiye w. Pou nou di sa n ap di a nan yon sans ki pi senp pou moun ki ap swiv nou la yo. Mezanmi, m repete l ankò, ede pataje live la. Se sa k fè nou eseye fè l an kolaborasyon avèk Tezen. Nou konnen gen anpil moun k ap swiv li, anpil moun k ap swiv Tezen paske l ap fè yon bon travay. Men tou se pou l ka rive jwenn plis moun, pou plis moun kapab wè l, paske n jije jan de enfòmasyon sa yo enpòtan pou kominote a. E nou menm anndan agwoupasyon medsen ayisyen nan Chili yo, nou bay tèt nou tach sa a an kolaborasyon avèk anbasad la, n ap repete l, anbasad Ayiti nan Chili, ki ban nou bourad li, sitou nan mete disponib pou nou de nimewo telefòn, de nimewo telefòn WhatsApp moun yo kapab rele, e alafen n ap retounen reprezante nimewo sa yo ankò pou n kapab wè. Sa ki vle di, si n gade pou n wè, ant 80 lane ou plis, gen 4 moun ki enfekte, nan 4 moun sa yo, 3 mouri. Sa vle di, plis yon moun aje, se plis chans ou genyen pou ou trape, pou maladi a, si ou enfekte pa viris la pou l fè ladènye sou ou. An nou avanse pou n al wè tandans lan nan lòt peyi yo, sa m t ap eseye eksplike nou talè la yo. An nou pran 3 peyi sa yo, Lachin, Itali, Espay, ki yo menm se 3 peyi kote ki genyen plis moun ki mouri pa maladi sa a yo rele kovid 19 la, oubyen sa nou rele nan bon kreyòl la maladi kowonaviris la. Premye peyi ki gen plis moun mouri se Itali, dezyèm se Lespay e twazyèm se Lachin an tèm de kantite moun ki mouri. An nou gade kijan nan chak peyi sa yo, yo repati kantite mò yo an fonksyon de laj. An Itali, n ap gade pou n wè, de 0 a 9 an, pa gen okenn moun ki mouri. Gen moun ki enfekte, gen timoun ki enfekte men yo pa mouri. Pou n ale pi rapid, ant 0 a 29 an an Itali, pa gen yon grenn moun ki mouri. Omwen jiska dat ki te 22 mas la. Men si nou swiv la n ap gade pou n wè, ofiramezi laj yo ap ogmante, kantite mò yo ap ogmante tou. Lè nou rive ant 80 a 89 an ki se tranch daj ki plis afekte pa maladi sa a ann Itali an tèm de kantite moun ki mouri, nou pral wè la a, sou chak 10 moun ki mouri ann Itali, 5, 4 ladan yo genyen ant 80 a 89 an. E si nou ajoute moun ki gen 90 lane ou plis yo, n ap wè ke sou chak 10 moun ki mouri ann Itali, 5 ladan yo gen ant 80, gen plis ke 80 lane. Yon lòt fwa ankò, nou vin fini pa konprann ke laj la se yon faktè ki ekstrèmeman enpòtan nan si nou vle evalye risk yon moun genyen pou li mouri ak kowonaviris. An nou ale nan ka Lachin ki te byen anvan Itali. An Chin, pa gen okenn timoun de 0 a 9 an ki mouri. De 10 a 19 an, sou chak 1000 timoun ki enfekte, 2 sèlman ki mouri. Ant 10, pou n ale pi rapid, ant 10 a 29 an, sou chak, ant 10 a 39 an, sou chak 1000 moun ki mouri, ki enfekte, se 2 sèlman ki mouri. Si nou konpare tandans nan la, n ap wè se prèske menm bagay la. Sa vle di ke nou kapab an kèlke sòt fè yon estimasyon pou n di, yon moun ki gen, ant timoun ki gen ant 0 a 9 an yo, posibilite pou si yo enfekte pa kowonaviris la pou yo mouri a, li prèske egal a zewo. Nou pa ka di l egal a zewo nèt, paske kòm se yon maladi ki fenk parèt, gen ka chak jou, nou pa konn sa k ka rive pi devan. Men ann atandan, yo poko detekte okenn ka timoun ant 0 a 9 an ki mouri akoz de enfeksyon sa. Men, byenke, nou repete l ankò, n ap bezwen plis tan pou nou wè kòman l ap evolisyone. Nou ta swete tandans lan rete jan l ye a e gen mwens moun ki mouri endepandamman de laj yo. Men si nou gade an Chin la tou, n ap wè se menm bagay la. Ofiramezi laj ap ogmante, kantite mò yo ap ogmante plis. Posibilite pou mouri a ogmante plis. Lè n rive nan moun ki gen 80 lane oubyen plis yo, sou chak 1000 moun ki enfekte, 148 ladan yo te mouri an Chin. Yon lòt fwa ankò, nou fini pa konfime ke laj se yon faktè ki ekstrèmeman enpòtan si nou vle an reyalite evalye posibilite pou yon moun mouri akoz de kowonaviris la. Sa pa vle di si ou jèn, ou gen, ou enfekte ou pa ka mouri. Ou ka mouri, men pwobabilite a trè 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 ba. Ann gade sa k pase ann Espay. Ann Espay, se menm bagay la. Yo pa detekte okenn ka timoun ki mouri ki gen ant 0 a 9 an, zewo ka. E ofiramezi laj ap ogmante, moun yo ap ogmante nan laj, se plis chans yo genyen pou yo mouri. Sa vle di nan toule 3 peyi nan mond lan ki anrejistre plis ka lanmò akoz de kowonaviris la, tandans lan se menm, menm, rete menm bagay la. Plis moun nan aje, se plis chans li genyen pou li mouri. Men gen yon faktè m pral mansyone la mwen vle nou teni kont de li ki selon mwen menm ekstrèmeman enpòtan. Se pa sèlman laj, men tou gen yon lòt faktè ki enpòtan e ki ta sanble pi enpòtan toujou ke laj la, se faktè ki gen pou wè a plis moun nan soufri yon maladi ki kwonik, tankou pa egzanp maladi kè, maladi tansyon, maladi dyabèt, maladi sik, si moun nan gen kansè, etsetera, se plis chans li genyen, plis pwobabilite ki genyen si li enfekte pa viris la pou li mouri. Sa vle di kisa? Sa vle di an kèlke sòt, si nou fè yon ti bak nan sa m t ap pale talè a, lè m t ap pale de moun Chili yo, de twa moun ki mouri Chili yo, nou pral wè ke o Chili, nan moun ki mouri yo, Nan 3 moun ki mouri yo, gen 2 ladan yo ki te gen kansè. Youn ki li menm te soufri yon maladi kwonik nan nivo poumon l, ki nou menm medsen yo n rele EPOC an espanyòl. Se yon maladi moun ki fè anpil tan ap fimen fini pa genyen, kote l pa, poumon pa fonksyone jan l ta sipoze fonksyone yo, etsetera. Sa vle di kisa? Sa vle di, non sèlman laj, plis ou aje se plis chans ou genyen pou si w enfekte pou mouri, men tou plis ou soufri yon maladi kwonik deja depi anvan w enfekte, se plis chans ou genyen si w enfekte pou mouri konparativman a yon moun ki alafwa jèn e ki pa soufri okenn maladi kwonik. An kèlke sòt, pou nou konprann mwen pi byen, si yon moun analize done sa yo di pwen de vi statistik e konparativ, w ap fini pa wè ke faktè maladi kwonik nan li pi enpòtan toujou ke faktè laj la. Pou mwen eksplike sa pi senp pou n konprann mwen an bon kreyòl. Endepandamman de si w jèn oubyen si w granmoun, plis maladi kwonik ou soufri, se plis chans ou genyen si w enfekte pa kowonaviris la pou mouri. Men, rezon ki fè gen plis granmoun ki mouri pa kowonaviris la, apa de laj yo genyen, paske nou konnen ke laj li akonpanye l de kò a pa fonksyone menm jan, sistèm defans kò a vin pi fèb, etsetera. Men tou se paske plis w ap antre nan laj, se plis chans ou genyen pou soufri yon maladi kwonik tankou ipètansyon, dyabèt, etsetera. Oubyen yon kansè. Sa vle di nou kapab konprann ke moun ki aje ki mouri yo, se pa sèlman paske yo aje, byenke reyèlman laj la, plis ou aje, se plis kò a gen, se mwens pwobabilite kò a gen pou l defann li fas a ajan ekstèn ki ap atake l, men tou se paske plis ou aje, se plis chans ou genyen pou soufri maladi kwonik. An kèlke sòt, an tèm de priyorizasyon, soufri yon maladi kwonik rann ou pi vilnerab toujou ke si w granmoun fas a enfeksyon pa kowonaviris la. Kite m fon tounen ankò al gade koneksyon an kijan li ye. Men kanmenm, m ap avanse. Sa vle di, an kèlke sòt, An nou gade pou nou rezime pou nou. De faktè ki pi plis ogmante risk si ou enfekte pa kowonaviris pou mouri se laj, sa vle di plis ou aje se plis chans ou genyen si w enfekte, plis pwobabilite ki genyen si w enfekte pou mouri l pa chans, e plis ou soufri yon maladi kwonik tankou dyabèt, maladi, si w te soufri yon aksidan vaskilè, maladi tansyon, maladi kè, maladi nan poumon, maladi nan veso sangen, tankou sida pa egzanp, elatriye, se plis chans ou genyen si w enfekte pou ou mouri. Men an nou ale gade kominote ayisyèn nan anndan Chili, ki risk li genyen fas, nan ki nivo nou reyini kondisyon sa yo ki te plizoumwen te kapab rann nou vilnerab fas a maladi a. Sonje, plis moun nan gen plis laj, se plis chans li genyen si l enfekte pou l mouri. Ann ale. Kominote ayisyèn nan an mwayèn o Chili genyen 30 lane, 30 lane an mwayèn. Sa vle di si w pran tout Ayisyen ki gen Chili, ou adisyone laj yo antre yo tout, apre sa w divize l pa kantite Ayisyen an, w ap jwenn 30 an, 30,2 lane. Sa vle di nou se yon kominote ki ekstrèmeman jèn, yon kominote ki, nou se kominote ki pi jèn anndan peyi Chili. An mwayèn, Chilyen yo genyen 37 lane, 35, non, padon, 35,4 lane an mwayèn. Men wi. Pandan ke nou menm nou genyen 30,2 lane an mwayèn. Sa vle di nou ekstrèmeman pi jèn ke Chilyen yo e nan tout kominote ki gen Chili, kit se Ajanten, Kolonbyen, etsetera, nou se kominote ki pi jèn. Sa ki ta vle di an kèlke sòt ke nou se yon kominote ki, konsideran laj, ki genyen trè fèb pwobabilite pou si l te enfekte pou li ta mouri. Men pa bliye n te di se pa sèlman laj, gen faktè maladi kwonik yo tou. E nou di maladi kwonik yo pi enpòtan toujou ke laj la an tèm de pwobabilite pou mouri si w soufri maladi a. An nou dekòtike chif sa ki sa l vle di. An mwayèn, sonje n sot di talè a tou, la se pou nou plizoumwen evalye pwobabilite pou yon moun kapab antre an kontak avèk viris la. Sonje n sot di ke 60 pousan ka ki viris la ki yo anrejistre nan Chili anndan rejyon metwopolitèn nan. E done otorite chilyèn yo sou distribisyon ayisyen yo anndan peyi Chili, li di klèman ke o Chili, sou chak 10 ayisyen gen plis ke 8 ladan yo ki ap viv nan rejyon metwopolitèn nan. Sa vle di kisa? Sa vle di majorite Ayisyen anndan Chili ap viv nan rejyon kote yo anrejistre plis kantite ka kowonaviris la. Sa vle di kisa? Odela de laj nou, nou se yon kominote ki trè jèn, yon moun kapab wè sa menm lè w ap mache nan lari, lè w wè Ayisyen, ou wè se yon kominote ki trè jèn. Odela de nou se yon kominote ki jèn, men tou an tèm de distribisyon nou sou teritwa chilyen an, nou nan pati anndan teritwa a kote moun yo, kote yo anrejistre plis ka kowonaviris. Men gon lòt faktè ankò, nou pral dekòtike dosye laj sa a an tèm de pousantaj. An nou gade la. An mwayèn, o Chili, 99 pousan Ayisyen ki ap viv Chili genyen mwens ke 65 lane. Sa vle di kisa? Sa vle di sou chak 100 Ayisyen ki ap viv Chili, sou chak 200 Ayisyen, se youn sèlman ki genyen 65 lane ou plis. Sa vle di kisa? Sa vle di, si nou konsidere sa n konsidere la, ke n te mansyone anvan, ki se faktè maladi kwonik yo, ki ekstrèmeman enpòtan anndan kominote ayisyèn nan tou pou n teni kont de li, paske n te di se pa sèl laj la ki ladan l, men faktè maladi kwonik yo ekstrèmeman enpòtan. Si byen o Chili, yo poko detaye, poko gen etid, poko gen envestigasyon ki fèt pou yo an kèlke sòt estime pousantaj ayisyen ki genyen tèl tip de maladi espesifik, men nou kapab fè yon ti bak nan peyi nou an Ayiti pou plizoumwen n fè yon ide de kòman sa kapab ye nan pami kominote nou an o Chili. Se vre nou se yon kominote ki trè jèn, ki ekstrèmeman jèn nan peyi Chili, men ofon nou se yon kominote tenan kont de done nan peyi nou, pa egzanp, EMUS 6, ki se yon etid yo fè ann Ayiti pou yo wè kantite moun ki malad, kòman maladi yo distribiye, etsetera, kòman moun yo itilize swen sante ann Ayiti. Li di klèman, pa egzanp, nou gen de seri de chif ki ta sipoze fè nou kòmanse yon ti jan pran dosye sante nou oserye. Se pa sèlman dosye kowonaviris la, men dosye lasante nou menm antanke kominote. Ann Ayiti, yo estime ke plis pase 45 pousan moun ki gen plis ke 20 lane soufri maladi tansyon. Sa vle di kisa? Sa vle di ou menm konpatriyòt ki ap swiv nou la, ki ap gade nou la, li enpòtan si w poko janm fè sa, ou menm ki nan peyi Chili oubyen endepandamman nan peyi kote w ye a, si w gen plis ke 20 lane, fè yon tchekòp medsen, fè yo pran tansyon w. Si se Chili w ye, ale nan sant de sante ki pi pre w la, CESFAM, SECOF, etc. Mande pou yo, mande pou pwogram yo rele EMPA a, ki an espanyòl se Examen Médico Preventivo del Adulto, pou yo kapab, premyèman, pran tansyon w, y ap pike dwèt ou pou yo pran sik ou, e tou y ap fè lòt egzamen pou ou, kolestewòl, pou yo wè si ou soufri maladi sa yo, pou yo ka pran bonè pou evite w gen konplikasyon. Mezanmi, se pa yon chif ki jwèt. Lè yo di w plis ke 45 pousan Ayisyen ki gen plis ke 20 lane soufri tansyon, sa vle di, anndan Chili la a, sou chak 2 Ayisyen ki ap mache, ki gen plis ke 20 lane, gen youn ladan yo ki soufri tansyon san l pa konnen. D'où, si byen laj nou, an kèlke sòt, nou ta di se yon faktè de pwoteksyon li ye pou nou fas a kowonaviris la, sitou nan sa ki gen pou wè risk ki genyen pou n ta mouri. Men ofon, nou genyen lòt pwoblèm ki yo menm ogmante risk petèt si n enfekte n kapab mouri tou. Paske si w soufri tansyon ou pa t janm konnen l te gentan fè efè sou ou, si w pran maladi a n te wè l devan, ou kapab fini pa mouri tou paske nou te di l youn nan faktè de risk ki genyen e ki plis enpòtan toujou ke laj la se si w soufri yon maladi kwonik tankou tansyon, sik, elatriye. E ann Ayiti, yo estime ant 12 a 14 pousan Ayisyen ki genyen plis ke 20 tan soufri sik. Sa vle di kisa? Sa vle di l trè pwobab sou chak 100 Ayisyen ki gen plis ke 20 lane ki ap mache nan peyi Chili, genyen ant 12 a 15 ladan yo ki fè sik san l pa konnen. E si yo fè sik san yo pa konnen, sa vle di kisa? Sa vle di yo vin gen yon risk ki ogmante menm lè yo jèn, si yo trape maladi kowonaviris la, pou yo mouri, tenan kont de sa n te pale anvan yo la. E san konte, pa egzanp, nan ka VIH, nou se peyi ann Amerik la ki genyen plis pousantaj moun ki gen VIH sida. Nou genyen 2 pousan Ayisyen apeprè ki genyen VIH sida. Sa ki vle di, byenke li pa oblije konsa jan m ap di l la, paske gen chanjman ki fèt, se estimasyon n ap fè. Sa ki vle di li trè pwobab, mezanmi m repete l ankò, li trè pwobab, mwen pa di se sa l ye, li trè pwobab, paske se yon estimasyon l ye, tenan kont de jan bagay la ye ann Ayiti, li trè pwobab pou chak 100 Ayisyen ki ap mache Chili, genyen 2 ladan yo ki VIH sida san yo poko konnen. E si w gen VIH sida w pa konnen, w antre an kontak avèk viris la, nou te wè l deja, kòm se yon maladi kwonik, li vin ogmante pwobabilite pou w ta rive konplike e menm mouri, paske ofon, si byen nou gen yon kominote ki jèn, men nou repete l ankò, si ou soufri yon maladi kwonik, li ogmante risk pou si ou pran viris la pou mouri. Ban mwen yon ti chans pou mwen ale wè koneksyon an ankò. M ap avanse e m ap raple nou ke aktivite sa n ap fè la a, li posib, li rann posib gras a inisyativ nou menm agwoupasyon medsen ayisyen ki anndan Chili nou pran pou nou an kèlke sòt oryante konpatriyòt nou, frè nou, e moun ki genyen menm san avè nou, antre gimè, paske tout moun gen menm san, sou maladi kowonaviris la, men tou oryante yo sou mezi prekosyon yo dwe pran non sèlman fas a maladi a, men sitou fas a tout sa ki gen pou wè avèk sante yo. Mezanmi, si n gen kesyon n ap poze, n pa bezwen pè, n mèt poze yo la sou Facebook la, m pa gen pwoblèm, m ap eseye reponn yo aprè, e si m pa ka reponn yo aprè, demen nan pwochèn epizòd la, paske n di nou toulèjou n ap wè kòman nou kapab fè yon evalyasyon sou evolisyon maladi a e pote kèk konsèy pou nou menm anndan kominote a nan ide pou youn ede lòt. Paske pa bliye ke slogan nou itilize pou kanpay la, nou menm anndan Chili, nou menm anndan agwoupasyon medsen ayisyen nan Chili, nan kolaborasyon avèk tout mesye ki ap ban n bourad yo, mesye Tezen yo, mesye, nou genyen Lòm Saj, animatè Lòm Saj, nou genyen Jude Mathieu, nou genyen tout lòt moun ki ap ban n bourad yo, espesyalman anbasad Ayiti ki li menm, avèk tout plezi l, tout bòn volonte l, mete a dispozisyon nou nimewo telefòn WhatsApp pou kominote a kapab rele, e rele lè wikenn, oubyen pandan lasemèn ekri nou, voye mesaj pou poze kesyon sou kowonaviris la pou nou ede yo rezoud dout yo genyen, paske nou konvenki men anpil chay pa lou se youn ki pou pote kole ak lòt pou nou wè kòman nou kapab pwoteje nou fas a pandemi sa a. M ap kontinye pou nou. Sa vle di an kèlke sòt pou m rezime pou nou. Premye, gen 2 faktè ki ogmante posibilite malerezman si ou enfekte pa kowonaviris la pou rive konplike e menm rive mouri. 2 faktè sa yo se laj. Sa vle di kisa? Sa vle di plis ou aje, se plis chans ou genyen si w enfekte pa viris la pou mouri. Nou sot wè l deja lè nou konpare kantite moun ki mouri an Chin, an Itali, an Espay e jiskaprezan 3 moun ki mouri o Chili yo. Men gen yon dezyèm faktè nou di ki ekstrèmeman enpòtan e ki menm pi enpòtan ke faktè laj la, paske ofon menm moun ki aje ki mouri yo, yo mouri se paske non sèlman laj la li debilite sistèm defans kò a, men tou se paske plis ou aje se plis chans ou genyen pou soufri yon maladi kwonik. Dezyèm faktè a se maladi kwonik yo. Nou mansyone l, nou di, tankou pa egzanp, maladi moun ki gen pwoblèm kè, moun ki soufri tansyon, byenke pwoblèm kè yo le pi souvan yo toujou lye avèk maladi tansyon, moun ki soufri dyabèt, moun ki gen kansè, moun ki soufri maladi kwonik nan poumon, moun ki genyen sida, oubyen moun ki soufri lòt tip de maladi ki afekte sistèm defans kò yo, oubyen tou, gon lòt faktè m pa t mansyone, moun ki fimen sigarèt. Plis ou fimen sigarèt, se plis chans ou gen pou konplike avèk maladi kowonaviris. Sa vle di m ap tou voye mesaj la, si gon moun la k ap swiv nou k konn fimen, omwen kòmanse panse pa kite fimen sigarèt la. Se pa pou kowonaviris la sèlman. Paske sigarèt la nan li menm li ogmante risk menm pou soufri yon pakèt bann lòt maladi. Okontrè, an pasan m ap tou di nou, se youn nan faktè de risk yo idantifye ki lye a prèske tout kansè yon moun kapab soufri nan mond nan. E nan ka kominote ayisyèn nan, anndan rezime m ap fè pou nou an, si byen nou se yon kominote ki ekstrèmeman jèn, nou sot wè done yo la, done sa yo se done ofisyèl otorite chilyèn yo avanse, si byen nou se yon kominote ki ekstrèmeman jèn, ki ta vle di ke piske nou jèn an bon kreyòl, nou genyen mwens pwobabilite si n ta antre an kontak avèk viris la pou nou ta mouri. Men tou m te mansyone pou nou talè a ke nou se yon kominote, men nou soti nan yon peyi kote gen yon kolonn maladi kwonik nou soufri san n pa menm rann tèt nou kont. Dou, si byen jèn nou jèn nan pwoteje nou an kèlke sòt, men lefè ke pa egzanp 45 pousan ayisyen oubyen plis ki gen plis ke 20 lane soufri maladi tansyon, li vin fè ke si byen ou gen dwa gen 20 tan oubyen 30 an, oubyen 35 oubyen 40 an oubyen 50 an, Si w te soufri tansyon ou pa t janm konnen, li te gentan gen konplikasyon sou ou, ou vin soufri, ou vin enfekte pa kowonaviris la. Si byen w jèn, ou nan tranch daj moun ki gen mwens pwobabilite pou yo mouri a, men le senp fè ke w soufri tansyon ogmante risk pou w te kapab mouri fas a maladi sa. D'où, ki mesaj mwen voye? Apa de mezi prekosyon yo, eseye pou n wè mezanmi apati de jodi a kòman nou tout kapab eseye ale nan sant sante ki pi pre nou yo pou nou fè tès, pou yo fè tès pou nou, moun ki Chili yo, mande pou yo fè, pou yo mete nou nan pwogram EMPA, pou yo fè tès pou nou, pou yo detekte, pou yo wè si n pa soufri sik, dyabèt, oubyen si n pa soufri tansyon, oubyen moun ki kapab tou pwofite fè yon tès VIH sida, paske nan peyi Chili ou kapab al nan nenpòt sant de sante ou mande pou yo fè tès la pou ou, se avèk plezi y ap fè l pou ou. An rezime se te sa. Nou prale rapidman pou n fini, nou te pote pou nou tou kèk rimè ki ap sikile sou maladi kowonaviris la, ke nou panse ki enpòtan pou nou pale ak kominote a sou yo, paske nou jije ke plis moun yo kwè nan rimè sa yo, se plis pwobabilite ki genyen pou yo tonbe nan sa nou rele fos sansasyon de sekirite a, e pa gen pi bon alye yon viris oubyen yon bakteri nan ka yon pandemi ke fos sansasyon de sekirite, ke fo rimè ki ap sikile. Nou prale byen rapid. Premye rimè nou pral touche pou nou, pèmèt mwen fon ti bak nan koneksyon an ankò. Premye rimè nou pral touche pou nou jounen jodi a, li gen pou wè avèk rimè ki di nwa pa ka pran kowonaviris. Mezanmi, se fo, se achi fo, rimè sa pa chita sou anyen, li pa kanpe sou anyen. Okontrè, m ap pale talè a la avèk papa m ki nan peyi Lafrans, nou konnen ke Lafrans se peyi, youn nan peyi ki plis afekte pa maladi a. Misye ap pale m de moun ayisyen anndan kominote ayisyèn an Frans lan ki genyen kowonaviris. Dosye nwa pa ka pran kowonaviris la, se yon rimè ki pran nesans apati de yon fake news, apati de yon fos enfòmasyon ki sikile sou rezo sosyal yo, kote yon swadizan ekspè chinwa te evalye yon pasyan nwa, yon kamewounè ki te rele Sane, si m pa twonpe m, oubyen si m, Souna, oubyen Soune, m pa sonje non an byen, ke misye te enfekte pa kowonaviris, li trete. Enfòmasyon sa pa bay ni non ekspè a, ni l pa bay ni referans reyèl, men tou, se yon enfòmasyon ki pa chita sou anyen, m pral eksplike nou pou ki rezon, m pral ban n 3 egzanp anvan. Premye egzanp nan se, si se paske omwen ann sipoze ta gen yon Kamewounè vre, yon nwa ki te enfekte pa viris la, ki trete, ki vle di ke nwa pa enfekte pa viris la, oubyen pa mouri pa viris la, gen yon pwoblèm. Bon, misye te enfekte, si l trete se paske l te enfekte. Men vin gon lòt pwoblèm tou. Si se paske misye te trete ki fè nwa pa ka enfekte pa viris la oubyen pa ka mouri pa viris la, enben m ap m ap sezi, m sezi di nou ke nan mond nan la aktyèlman la gen plis, e n te wè l anvan, gen plis ke 100 mil moun ki trete. Enben sa vle di 100 mil moun sa yo, ann sipoze se 100 mil moun ki se chinwa, blan fransè, blan espanyòl, etsetera. Enben n te kapab di tou, enben si pou yon grenn nwa ki swadizan trete, nwa pa ka enfekte, enben blan yo pa ta sipoze ka enfekte tou paske yo gen 100 mil pami yo menm ki geri. Sa vle di deja, rimè sa a, kwayans sa a pa chita sou anyen. Men m gen lòt egzanp pou nou tou. Aktyèlman la, sou kontinan afriken an, gen plis pase 2400 ka kowonaviris yo repere deja. E aktyèlman la, fòk yo gentan anrejistre, si m pa twonpe m, ant 25, plis ke 25 mò sou kontinan afriken an. Plis ke 25 mò sou kontinan afriken an. Lè m di kontinan afriken an, kisa m vle di? M vle di kontinan kote nou menm nwa yo, kote nou menm afwodesandan yo, n pran orijin nou. M pa kwè nou ka pi nwa ke, lè m di nwa, m pa pale de koulè po. Sa vle di m ap pale nou, m pa kwè n te ka panse n plis nwa ke afriken yo, ki gen, ke nwa afriken ki sou kontinan afriken yo, sitou nan Afrik nwa, Afrik sibsayaryèn, kote yo gentan anrejistre plis ke 2000 ka deja. Men m genyen lòt agiman tou kont rimè sa a, ki se yon rimè ki ekstrèmeman danjere. Men moun ki nwa, ki trè fame, ki gen kowonaviris, yo dyagnostike e ki yo menm di yo gen maladi a. Si n ap gade la, n ap gade nou wè, nou genyen basketè fransè k ap jwe nan NBA Ozetazini, ki se Rudy Gobert. Nou genyen yon lòt basketè ameriken ki se Donovan Mitchell. Nou gen jwè fransè entènasyonal fransè ki chanpyon avèk Lafrans nan foutbòl nan ane 2018 la la a, ki se Blaise Matuidi, li menm tou li gen kowonaviris. Nou genyen entènasyonal ameriken nan baskèt, yon nèg ki trè fame ki se Kevin Durant, ki li menm tou gen kowonaviris. E nou genyen Idris Elba ki se yon aktè anglè ki nan Hollywood, yon nèg ki trè fame, ki genyen kowonaviris tou. E nou genyen yon lòt basketè ameriken ankò ki se Wood, Wood gen kowonaviris tou. Sa vle di mezanmi m kwè nou gen enfòmasyon sifizaman pou jan de rimè sa a pou n kwape l, pou n evite pataje l a lòt moun e lè yon moun di l devan nou pou n avanse agiman bay moun nan, pou n di moun nan ke li twonpe l, li nan manti. Nou pral pran yon dezyèm rimè ankò. Klorokin bon pou kowonaviris. M vle fon ti rete la tou piti. Mezanmi pa genyen ofisyèlman okenn antite ki ap travay nan domèn lasante ki ofisyèlman asime oubyen aksepte oubyen di ke padon, klorokin oubyen idroksiklorokin pou m pi espesifik, bon pou kowonaviris. Dosye sa son dosye ki pran nesans ki soti ki kote? Li soti nan kèk moun an Chin yo te kòmanse o kòmansman trete avèk maladi avèk klowonavirin paske klorokin moun yo te dezespere e moun sa yo gen enpe ladan yo yo wè ki amelyore men gon pakèt tou yo trete a maladi a menm medikaman sa ki mouri. Sa ki fè ke ekspè chinwa yo te rive a konklizyon yo di bon definitivman nou pa ka di klorokin bon pou kowonaviris paske li mande pou nou ta fè plis envestigasyon toujou pou nou ta an kèlke sòt abouti ak konklizyon sa a. Men ide sa a, se yon ide gen plizyè moun ki defann li. Nou genyen yon lòt mesye an Frans ki se Didier Raoult, li menm ki se yon medsen enfektològ, ki se youn nan moun ki ap defann ide klorokin ap gen efè sou moun ki soufri kowonaviris. Men ki pwoblèm ki gen avèk mesye Didier Raoult, sè ke mesye Didier Raoult itilize medikaman sou yon pakèt moun, nan pakèt moun misye itilize medikaman an, non sèlman se 24 nan moun yo sèlman ki geri, men gon pwoblèm a misye, nan rezilta konklizyon misye a, misye mansyone moun ki geri yo sèlman, li pa mansyone moun ki mouri yo. E genyen anpil lòt ekspè ki di ke nan moun misye trete yo gen plis ki mouri ke moun ki geri. Sa ki vle di ke an reyalite, pa genyen ofisyèlman okenn antite fame, notwa nan domèn lasante, kit se CDC Etazini, kit se CDC an Ewòp, kit se CDC chinwa, kit se otorite sanitè an Frans, nan lòt gran peyi yo ki aksepte ke klorokin bon pou kowonaviris. Sa vle di kisa? Sa vle di enfòmasyon selon li menm, klorokin bon pou kowonaviris la, li pa chita sou lòt bagay ke sou espekilasyon yon gwoup moun ki pa genyen jiskaprezan agiman pou pwouve sa. D'où rezon ki fè ke otorite yo, yo nètman, kategorikman entèdi pou moun pran klorokin kont kowonaviris. Men non sèlman yo entèdi pou moun pran klorokin kont kowonaviris, genyen yon lòt medikaman tou ke anpil lòt moun, sitou Didier Raoult ap mansyone di si w mete l ansanm ak klorokin li kapab ede w konbat maladi a. Otorite, menm otorite m sot di nou yo la yo, yo nètman entèdi jiskaprezan, omwen annatandan envestigasyon y ap fè, paske gen yon envestigasyon an kou yo rele l Discovery an Ewòp, sou 2 medikaman sa yo pou yo wè si reyèlman yo bon pou maladi a ou non. Annatandan rezilta sa yo poko soti, paske l poko soti, m kwè rete nenpòt ant 2 a 4 semèn pou rezilta yo soti, li pa rekòmande pou okenn moun pran klorokin ni medikaman sa a pou kowonaviris. Ni tou l pa rekòmande pou okenn moun pran medikaman san w pa yon medsen ki endike w li, ki ba w yon resèt pou w al achte l. E gen yon lòt pwoblèm tou, si w pran medikaman sa yo, ou riske pou kè w bloke paske youn nan efè advès yo genyen se yo bloke kè w. Nou di bloke kè se pou n pa antre nan detay medikal, se pou plizoumwen pou w ka konprann nou. Yo kapab bloke kè w. Sa vle di mezanmi, ann evite pran klorokin an pansan ke l ap ede w kont kowonaviris. E menm lè klorokin ta ede kont kowonaviris, menm lè ekspè yo ta rive abouti a konklizyon ke se vre, choz ki poko reyalite reyèlman, e pèmèt mwen pleyonas lan, menm lè ekspè yo ta abouti ke se yon verite, m pa kwè okenn moun ap gen dwa, ni ekspè yo p ap rekòmande pou moun ret lakay w pou w ap pran klorokin. Sa vle di mezanmi, an nou fè respè nou, an nou pran lasante nou oserye, an nou evite pran medikaman pou pwòp tèt pa nou. Nou prale rapid. Twazyèm rimè se bwason oubyen manje bagay cho bon pou kowonaviris. Mezanmi, se fo e achi fo, li pa demontre okenn kote ke bwè bwason oubyen manje bagay ki cho bon pou kowonaviris. Li tèlman pa demontre e li tèlman pa rekòmande ke chak moun ki veyikile jan de enfòmasyon sa a, li riske pwodui lakay ou yon fos sansasyon de sekirite ki li menm kapab pèmèt ke w pa pran mezi prekosyon ou sipoze pran yo. Pami sa ki gen pou wè a bagay ki cho yo, gen yon lòt pwoblèm a bagay ki cho tou. Si w chita w ap plede manje bagay ki cho, non sèlman li kapab ba w movèz alèn, men li kapab nwi, enfekte w, men pa enfekte non, afekte ezofaj ou, boule bouch ou, boule gòj ou, boule ezofaj ou, menm boule estoma w, e si se yon bagay ou fè a lon tèm, li ogmante risk pou w ta fini pa soufri swa yon kansè nan ezofaj oubyen yon kansè nan estoma. Sa vle di kisa? Sa vle di mezanmi, yon lòt fwa ankò, an nou fè respè nou, an nou pa plede tande ni plede kwè nan rimè k ap sikile, men pito an nou swiv sa moun ki gen konesans nan domèn nan, ki gen konesans ki baze sou bagay ki pwouve, sou envestigasyon, pou nou mete an aplikasyon, pou nan ide pou nou evite pran kowonaviris, nou pa fini pa bay pwòp tèt pa nou maladi ke nou pa ta sipoze, an kèlke sòt, genyen reyèlman. Katriyèm e dènye rimè, se yon rimè ke tout Ayisyen, m panse tout Ayisyen abitye tande l, nou souvan tande l, se mikwòb pa touye Ayisyen. Si byen, di pwen de vi teknik, viris yo pa yon mikwòb, lè m di mikwòb la an tèm de mikwo, piti, biyo, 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 vi, paske viris yo se patikil yo ye, an bon kreyòl, yo pa gen vi. Mikwòb tèlman touye Ayisyen, nou konn sa trè byen, m pral ban nou kèk egzanp maladi ki pwodui pa mikwòb ki touye Ayisyen. Nou genyen kolera. Mezanmi, ant ane 2011, 2012, 2013 e jiskaprezan kolera rete yon maladi andemik ann Ayiti. Yo estime genyen dè milye d'Ayisyen ki te enfekte pa kolera, e non sèlman sa tou gen plis ke 1000 Ayisyen, gen moun ki pale ant 800 a 1500 Ayisyen ki mouri akoz de kolera ant entèval dane sa yo. E jiskaprezan, de tanzantan gen kote ann Ayiti, gen kèk ka kolera ki parèt. Dezyèm lòt maladi ki pwodui pa yon mikwòb ke anpil Ayisyen gen e anpil Ayisyen mouri deja pa li menm, se sa nou te kapab rele tibèkiloz la. Tibèkiloz, an bon kreyòl, ki li menm pwodui pa yon mikwòb ki se yon bakteri, Mycobacterium tuberculosis, tuberculosis an espanyòl, bon, pèdon. Twazyèm maladi ki pwodui pa yon mikwòb ki trè komen ann Ayiti, ki pwodui anpil mò ann Ayiti, byenke se yon parazit, Ofon, lè n di yon parazit la, sa vle di li bezwen, li gen nesesite pou li depann de yon moun, byenke tou viris yo tou an kèlke sòt, sitou viris kowonaviris la se yon parazit entraselilè obligatwa, jan nou menm nou medsen yo nou di a. Men se pa yon parazit nan kontèks parazit, tankou parazit lè n ap pale de yon parazit an mikwobiyoloji, men pito yon patikil oubyen yon èt ki pou l viv, li oblije viv odepan de yon lòt moun. Se malarya. Malarya vide plizyè moun Ayiti atè deja. Malarya, jèm ki pwodui malarya, li se yon mikwòb, lè n di yon mikwòb, sa vle di yon jèm ki tou piti, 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 ke w pa ka wè a lèy ni. E twazyèm maladi ki pwodui pa yon mikwòb ki tiye plizyè Ayisyen deja e ki kontinye ap tiye Ayisyen, se maladi sida ki li menm tou, bon, si byen se yon viris, viris yo nou te di l deja yo pa mikwòb teknikman, se yon viris ki se yon viris menm jan avèk kowonaviris la, ki nou deja, m te di nou deja, nou gen apeprè 2 pousan Ayisyen ki enfekte pa viris sida deja nan tout peyi Dayiti. Sa vle di an kèlke sòt mezanmi, sa n sot wè la yo, yo pa plis ke rimè. E gen youn ladan yo, nou oblije tann rezilta envestigasyon yo pou n konn kisa syantifik yo ap di, sa ki vle di ke annatandan l toujou rete nan kad yon rimè annatandan syantifik yo di lekontrè. E malgre syantifik yo ta di lekontrè, sa pa vle di ou menm w ap gen dwa pou w ale w achte medikaman w bwè l pou tèt pa w. Paske nou dwe sonje ke youn nan meyè fason pou pwoteje sante w se evite pran medikaman pou pwòp tèt pa w. Nan kad sa n sot di la yo, n ap vle fè n sonje ke sa ki pi enpòtan pou kwape kowonaviris se mezi prekosyon sa yo. Lave men nou, lave men nou, lave men nou ak savon, ak dlo, byen lave men nou. N ap travay sou yon seri videyo la a, n ap gen pou n pibliye, detanzantan n ap pibliye kèk, kote n pral aprann kominote a kòman pou l lave men l, pou l byen lave men l. Lave men nou ak savon, avèk dlo, pandan pi piti ke, pandan plis ke 20 segonn. Se pa chak 20 segonn jan n te wè yon moun te di sou rezo sosyal yo, men se omwen pandan 20 segonn. Dezyèm aspè mezi pou n prevni maladi kowonaviris la, se lè n ap touse, touse nan jwenti ponyèt nou. Touse, estène nan jwenti ponyèt nou. Lòt aspè ankò se evite aglomerasyon kote gen anpil moun, moun pil sou pil. Bwè anpil likid, bwè anpil likid la se pa plis pou l evite w pran maladi a men se pou ka idrate pwòp tèt pa w e nan ka ou ta gen maladi a pou evite w dezidrate twò rapid. E yon lòt mezi ki ekstrèmeman enpòtan tou se lave, dezenfekte sipèfisi nou plis touche nan kay yo avèk dlo ki gen klowòks a rezon de yon kantite klowòks pou 5 kantite dlo. Sa vle di, si ou mete 1 mililit klowòks, ou dwe mete 5 mililit dlo. E lòt mezi prevansyon ankò. Sonje, pami tout mezi prevansyon sa yo, mezi prevansyon ki pi enpòtan, ki pi bon an, pa lòt ke lave men nou, lave men nou ak savon, avèk dlo, pandan plis pase 20 segond. E nan ka n ta nan lari, nou pa ta genyen savon avèk dlo pou nou lave men nou, nou kapab fè l avèk yon alkòl jèl ke nou genyen nan pòch nou oubyen nan valiz nou, nan objektif pou nou kwape maladi a, evite pran maladi sa a. Mezanmi, an kèlke sòt, se ti mesaj sa n te pote pou nou, n ap raple nou ke sa te rann posib gras a kolaborasyon Tezen, gras ak kolaborasyon Anbasad Ayiti ki avèk tout bòn volonte yo apiye inisyativ la ke nou te pran an, nou menm Agwoupasyon Medsen Ayisyen nan Chili, e gras avèk Agwoupasyon Medsen Ayisyen nan Chili, kòlèg mwen yo, ki yo menm, ki nou menm, n ap eseye fè yon travay nan fason n kapab pou nou wè kòman n ka kolabore nan ede kominote a pou nou kwape maladi sa a yo rele kowonaviris la. N ap kite nou ansanm avèk imaj sa a pou nou kapab wè nimewo yo ankò ki disponib, nou repete l gras a Anbasad Ayiti nan Chili, pou nou kapab ekri, voye mesaj, voice, sou WhatsApp pou nou poze kesyon, pwopoze nou enkyetid nou, pale avè nou sou maladi kowonaviris, nou menm n ap reponn nou avèk tout plezi ki genyen. Lè lasemèn, nou ka voye mesaj ekri oubyen voice. Lè wikenn, nou kapab rele san okenn pwoblèm, nou menm nou ap reponn nou. E si pa aza nan moman w rele a n pa reponn ou, depi n wè n pèdi apèl la, n ap tounen w apèl la back. Mezanmi, sonje, jan slogan di l la a, prekosyon pa kapon. Ansanm, n ap kwape kowonaviris. Se te avè w, Emmanuel Monpoint, an reprezantasyon Agwoupasyon Medsen Ayisyen nan Chili, e pa bliye, inisyativ sa li posib gras a Tezen, Anbasad Ayiti nan Chili e nou menm Agwoupasyon Medsen Ayisyen nan Chili. N ale, pote w byen, n ap kwaze demen si Dye vle pou yon nouvèl epizòd e yon nouvèl analiz an fonksyon de jan ka yo ap kontinye evolye anndan peyi Chili. Pote nou byen, babay! Bon, de tout fason, m te di babay, bon, gen kèk kesyon la m oblije an kèlke sòt rete pou mwen poze yo, pou mwen reponn yo, mezanmi. Gon moun ki di m, Bonswa Jude, mwen fenk moute. Ah, moun nan panse se te Jude. Sa w pote pou nou, e kite m gade kesyon. E si w gentan pran vaksen yo bay yo frè m? Zanmi pa m, demen si Dye vle, n ap eseye wè kòman n kapab enkli eksplikasyon sa nan epizòd pou demen an. Vaksen yo bay la, se pa pou kowonaviris. Jiskaprezan, poko gen vaksen pou kowonaviris. Vaksen yo bay yo, se vaksen pou influenza. E demen si Dye vle n ap antre plis detay pou nou, n ap pote plis detay sou vaksen an, kiyès yo dwe bay li, e kòman yo bay li, e ki wòl vaksen an jwe. Men vaksen sa pa gen anyen pou wè ak kowonaviris, se yon vaksen ki gen pou wè avèk influenza, e si w sonje nan Chili, chak lè ivè pral antre yo toujou vaksinen moun kont influenza. Men demen nou asire w n ap pote plis enfòmasyon sou ou pou n pa kenbe moun yo twòp. Men sonje vaksen sa a w ap fè referans avè l la ki se vaksen kont influenza, li pa gen anyen pou wè ak kowonaviris. Très bien, mon peuple périt faute de connaissance. Mèsi pou enfòmasyon yo, ke Bondye beni w. Bon, de tout fason pa gen twòp kesyon, men si gon moun ki te gon kesyon, li ka kite l pou nou, n ap eseye wè kòman demen si Dye ve n ap pote repons pou yo. Sèt fwa si, n ale tout bon, mezanmi, pran swen nou, pran prekosyon, met mezi prevansyon yo an aplikasyon e pa bliye pataje live la avèk lòt konpatriyòt nou, avèk lòt moun, endepandaman de kote moun nan ye, li kapab Ayiti, an Frans, nenpòt kote a, yon fason pou. men nan men, youn bourade lòt, youn ede lòt fas a epidemi kowonaviris la. Sèt fwa si se pou bon, n ale, n a wè demen si Dye vle. Pote nou byen. Babay.